janm wè w, papa. Ah, ou gon jan, papa, m pa renmen jan w ap fè bagay yo. Ah, ou konn bagay yo, frè. Sa k ye la, papa? Anfòm wi, bòs mwen. Sa k bagay yo ye menm? Ah, nan poze, apa w annik vide nan bouch mwen, nan bòl la, li ye. E pa frè, monchè, ou konnen m pa renmen manje kay moun. Ah, ou renmen kay moun menm? Hello, papa. Sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen n poze, menn. M te vle mande w pou Vladimir. Ah, Vladimir. Vladimir la, wi, baz. Men non. Sa k ap fèt menm? Kòman madanm nan ye? Madanm nan pa pli mal non, baz. Madanm nan poze. Eh, ok. Monchè, youn nan bagay m genyen, m pa konn ki son kalite li ye, m pa renmen manje kay moun non. Eh wi? Non, papa. Pa di m e vle w vle la, non. Non. Vant mwen plen. Vant ou plen? Vant mwen plen, papa. Ou pa wè Vladimir? Monchè, ou konnen, e pou li m vin mande w la, wi. An. Genlè si m ba w ap manje. Non. M pa vle, monchè. Oh. Ah. Sa k ap fèt menm? Non men nou poze. Ou ta eseye ban m pou wè. Oh! Oh, ou pa vle, ou vle. M pa vle. Vant ou plen, monchè. E pa vle, m pa. Vant ou plen. M pa vle. Oh. Ah monchè, m di w m pa manje monchè. Ah, men pa gen pwoblèm, ou di m w ap manje, men. Manje a genlè gou. Ah, monchè, pa menm mande si gou mwen, apa vant ou plen monchè, pou kisa w pa jwenn nan sa la? Kisa w pa jwenn nan gou a? Non, m pa di sa, non. Men ok, men sa m ap fè menm, pa e Vlad, depi maten Vladimir te pase la, Vladimir te di m grangou. Vladimir, Vladimir k la. Wi, al mete sa anndan mwen pou, al mete sa anndan mwen pou Vladimir. Anben, ok. Pou Vladimir m ba w mete l la. Pou Vladimir? Wi. Vladimir bezwen? Wi, pa etire ladan non pou Vladimir. M p ap fè sa. Kèt mesye, depi maten Vladimir sòti la mesye Vladimir pa janm vini, sak pase? Kot Vladimir do ale menm, m pa janm wè Vladimir depi maten. Men ti manje a fèt la, m pa k mete l anndan pou li, m pa janm wè Vladimir. Bon, m pa janm wè Vladimir. Kote l ale granm maten sa? Oh! Men lò! Vladimir! Sa k gen la pa? Sa k gen baz mwen? Ah, depi maten mwen m pa wè w menn. Manje fèt menn, m kite manje pou ou. Manje? Monchè, w pa grangou bon m kite manje pou ou. Vladimir. Wi, kounya m ba Grèg mete. Men yo, depi maten m pa pran anyen non baz. E vre, anben degaje non, m ba Grèg mete l anndan an pou ou. Bagay serye w ap di la wi. Wi, m ba Grèg mete l anndan an. Mete l anndan an pou ou. Anndan an wi. Wi, m ba Grèg ou bay mete l wi. Wi, Grèg, m ba l mete l anndan. Se pa m pa manje manje moun bay mete l. Bon, m pa t konnen non, m ba l mete l anndan an. Lajan l gen ki fè l ap fè fim. Pa di l wè, anba djòl la. Pa di l wè, anba djòl la. Pa di l wè. Ou fè levanjil li ye, depi m tire bon l mèt kouche. Epi w a vin kote. Manje m la. Ou konnen m pa renmen manje kay moun. Kote pa sa m di kot manje men love bon met la mwen. Vant mwen te plen wi. Men love. Vant mwen te plen. E pandan m ap manje la, m wè m te grangou wi. Se pa se pa m ba nou bagay visye, se pa m mache tou santi grangou sou mwen. Lè bon met yon manje la mwen pran manje w manje l.